Yo, ou konn sa k bèl la? Ou wè jodi a la m fè jounen m pa vin la. M vin asou lè cho a la, ou wè ti fisko n ap pran. Rèd, rèd. Panse m ap panse konsa, baz. Bon mesye mizik King vin avè l la granmoun. Bagay serye. Kòman l rele menm? Ki tit mizik la? Ou pa alamòd. Jesus! Nan frape wi menn. Baz, ou pa alamòd. Paske nan moman la e medam yo k ap mennen jwèt. Men banm de twa ba ladan. Banm de twa ba ladan? Alèz. M a di w. Ou wè chak sa m di w, w ap di ou pa alamòd. Ale mwen eseye mwen. Men kòmanse. Non, eseye anvan. Ou pa alamòd. Wi, ou pa bezwen gonfle vwa w konsa, e pa bourik ki la non. Tande, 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 tande. M pral kòmanse, epi w ap sèlman di ou pa alamòd. Eseye ankò mwen, fè redi a ou pa alamòd. Ou pa alamòd. La m bese tempo a la. Ou bese tempo a epi w mete gravite a. Tande. Depi w met soutyen, ou pa alamòd. Depi w met kilòt. Ou pa alamòd. Depi w pa pase nen w, ou pa alamòd. Ou pa met kilòt tanga. Ou pa alamòd. Pa gen 10 fanm. Ou pa alamòd. Pa gen 15 fanm. Ou pa alamòd. Ou pa alamòd. Ou pa alamòd. Depi w pa fè tatou. Ou pa alamòd. Depi w pa gen fanm tankou grenn diri nan chodyè. Ou pa alamòd. Depi w, yeah, ou pa. Ki mizik kap chante la? M pa konn mizik sa non. Depi w pa gen tatou ou pa alamòd, depi w pa gen pèsin ou pa alamòd. Ou pa alamòd. Ou pa alamòd. Yeah, yeah, yeah. Ou pa alamòd. Yeah! Sa bon wi. Sa pral mache. Bon bagay. Wè, m ap pull up kanmenm. Wi, yo ka mèt si m pase straight. Oh, sa move man. Oh! Sa rèd man. Fò m ta pull up sou monchè. Kòman sa mwen ka pull up la? Pull up monchè. Sa fè 2 fanm m rive sou li la jodi. Non monchè, menm pou jwèt. Non, sa e mwen k ap rive sou li. Menm pou jwèt. Sa e mwen k ap rive sou li. M serye, sa se mwen k ap rive sou li. W ap rive sou manzè? Egzakteman. Alèz, san bèt, ou mèt rive. Dayè mwen k atis, mizik la ap mennen. E dayè medam yo ap mennen tou, nou pral byen pase. Ann ale frè. Tande, tande, ban m di w, ban m di w. Hein? Ebyen, ou mèt rive, m pa gen pwoblèm. Mèt rive sou manzè. Ou mèt rive, ou mèt rive. Ou wè ou menm, tonnè kraze m, ou pral met nan videyo a. Ah bon, e patnè m ye. M ap mete w nan videyo a kanmenm. Jere sa, jere sa. Ou dakò? Ebyen, fò tout bagay byen pase, papa. Hein? Fò tout bagay byen pase. Anben, ou p ap rive avè m. An, w ap avè m kanmenm monchè. Si manzè wè w, n ap konvenk pi rapid. Ale, ale. Ey, demwazèl! Demwazèl! Bonswa. Bonswa. Ça va? Oui, ça va. E ou oblije bèl konsa, hein? Yes. Jan m ap gade w la la, waw. On dirait ke m pa jwenn mo pou m di w non, man. Ou tèlman bèl, so m pa rankontre jan de moun tankou w nan lari fasil. Pa di m ou pa anvi goute bonè, hein? Wi, pale, jis vin dirèk. Men fòk ou di m ou anvi goute bonè avan. Ok, wi, wi, wi. Ou anvi goute bonè? Yeah. Ok. Ou anvi viv nan paradi, se sa? Bien sûr, pa gen moun ki pa renmen viv nan paradi. Paske nan bra moun ou ye nan moman la, m gen enpresyon ke ou pa, e pa vre? Egzakteman, w ap byen pale man. M gen enpresyon ke li pa twò byen, sa vle di. Sa vle di, m renmen w wi. Serye? Wi, pou ale. Non, m la, ou konnen, yon bèl fanm konsa. M renmen w, kòmsi. Ou fek wè m gentan renmen m. Wè. M p ap pèdi tan non, di m sa w ap di m nan paske mwen m gentan tonbe renmen w, m damou w. Ebyen mwen, tout sa ke m renmen yo, mwen pa gen yo lakay ou. Ou pa alamòd, ou pa nan sans mwen. Premyèman, ou pa pèse, ou pa gen tatou, ou pa dread. Ou pa nan sans mwen. Ou pa alamòd. Konprann? Ou konnen m sezi menm. Kaka voye. E pa kaka k voye non, ou pa alamòd.